A yon moun ki espesyal. Se aktivite mwen li ye. Fanm sa se tout sa m posede. Yo di m cho la rive lwen. Mwen swete ke li ap koute. E si gon oditè ki konnen l, fè l branche. Rele l di l gon chanson ki. Kèt. Pa medam yo pa janm pot dosye mesye. Lè sa a, gen yon nèg bèl anpil, vrèman bèl. Nou menm, nou sonje ti fanm, sè madanm kouzen m nan? M sonje ti fanm sa, wi, ti fanm ki te rete lakay kouzen w lan anba a. Ya. M sonje. Sa a, wè sa. Gen plan pou li, yo, m anvi beng manzè a fòs. Sa k pale, pale cho non, m tande. Ah, m anvi beng manzè a fòs bòs la. Si w ta beng manzè, l t ap bon wi. Ba blòdè. La pou m ale, chimen an long, pa kwè m ap rive. Pa vle rete lese m ale, pou m pa nan demagoji, kon bouji ki tou li. Bonswa, Mesye Paco. Bonswa. Men dosye yo ke m te ranmase pandan jounen an. Ou vrèman bèl jodi a. Mèsi. Men pa bliye ogmantasyon kòb travay mwen an. Ah, pa enkyete w cheri. M ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ou konnen m pa t ap denigre blòdè konsa. Non, men nou merite. Non, e pa denigre n ap denigre w non. Ou konnen, ou se yon blòdè, w ap jis rete nan stil blòdè, ou pa ka ap mache kay moun, al frape pòt. Kounye a, si yo vide dlo nan graten an. Yo e blòdè e tou, fò, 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 Non, blòdè, blòdè a yon nivo, w ap mache kay moun, enpeche moun dòmi, l konn 6 è di maten. Se mwen ki te di w ale, m vin nan kon varye, paske avè w mwen te vle marye. Lè w te di m manti, m te di w ann parye, paske m pa t ap jwe pou deklare ke m se vakabon. Se kounye a w wè m pa t bon, m pa t konn ba w lajan, men m te konn ba w love. Lè n al nan restoran, nou te konn bwè krèm. Lè m chita avè w, se tankou m te nan sèl. Mwen menm si m te manje, se ou k t ap sèl. Men kounye a w ale, m ap di w ale, ale, ale. Gade yon bòs. Woy, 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 manman. E la de patwon an. Wi. Woy. Ou mèt ale. Gad kote ti dam ki konn ap fè sim sou mwen an lage kat li. Bon, al pote l ba li. Bay bòt kat bay fanm sa menm. Se kat la la tande menm. A mesye, banm al pote l ba li mesye. Non monchè, ou mèt ban mwen l, banm boule l menn. Yo, ban mwen, ban mwen. Non, ba kat menm ou al pote bay fanm. A mesye, pa konsa, Kite kat la la, fanm nan fè lòt tande menm. Yo, baby. Mesye, kòb kay la preske rive sou mwen la. Kounya pako pa menm rele m menm, menm yon jan l pa fè non. Li ta vin kote m. Ban m rele l. Papi, kòman w ye? M pa pi mal non, mwen byen e ou menm? Kòb kay la bout wi cheri, kilè w ap vini? M bezwen wè w wi. An, kòb kay lan, pa gen pwoblèm non. M ap fè sa pou ou paske nan semèn k ap vini an la m pral fè chèk nan travay lan. M ap retire kòb la pou ou. A cheri, m anvi wè w. A, dat m pa wè w bebe, pa di sa. A, m pap ka vin lakay ou, m pap ka vin lakay ou. M pa ka sòti nan moman sa, ou konn sa deja. M pap ka sòti. Anben oke, dakò. Bye. Ya. Papa. E kat ou. Oh, mèsi anpil wi. Kòm ou mache, ban nou lakay la, mache la ok? Ok, pa gen pwoblèm. Oh boy, this shit banging. Oh boy, this shit banging. Kèt mesye! Kòman fè manzè vin kote m la menn, m pa ka jwenn pawòl pou m bay manzè. Manzè ap eksplike m yon bann bagay, bagay pase menn. E nan moman la m pa ret sou manzè ankò. Mesye, m fè espre m jete kat la. Jenòm nan wè kat la, l pran l, li pote l pou mwen. M pa t panse sa non. Hey! Ok. M ap just rele l epi m ap fè l vin la pou m pale ansanm avè l. M ap fè l yon ti kòb. Èske l ap pran? L ap pran. Byen si l ap pran. Epi, pou m ka achte yon kèlke ba sa l gen bezwen. Bon, m eseye rele. Kèt, biznis lan menn l ap fè la, l ap fayi nèt wi. Lontan m te konn ap achte pou nenpòt 25 000 dola, 100 000 dola. Men kounye a e ti 10 000 dola ki pa bon mwen. Paske detanzantan, m ap fè chèk pou moun k ap travay, sa k p ap travay, ti fanm sou kote. Li pa bon mwen, fò m kapab bay sa. Ay fò m pran yon bon desizyon pou m kapab bay sa nèt. M pa nan bagay sa ankò. Non, fò m kanpe bay sa, fò m kanpe bay sa. Kisa m tande la? Sa w gen cheri? M tande w ap pale de pakèt fanm wi. Ah cheri, e pa fanm cheri, e biznis lan k ap, ou konn biznis lan kraze. Èske w pa santi sa? Depi lè w pa t ka antre anndan kay la ansanm avèk lajan an, se pil fanm deyò w ap bay lajan yo. E pa sèl ou m gen, ou konn sa deja. Ou konnen sèl ou m gen. M pa pou sa w fè tout bagay sa la, ou konnen m pa nan bagay sa. Bon m tande w ap pale de afè pil fanm ou lè w gen pil fanm ou. E sa k fè w pa ka antre? Cheri, ou mal tande. M ap di, sè ke m bezwen fè chèk pou kliyan m yo, m poko jwenn ase kòb. E sa m di cheri. E pa sa m tande w di non mwen. Ah, enben, ki bò w te ye? E pa sa w. Wè kounya la ou chita, ou pa ban m valè nan kay la, se a pil fanm ou yo kounya w ap panse. W ap panse a pil fanm ou kounya m anndan m pou kont mwen. E nòmal cheri, m pa ka panse a fanm men fò m panse a moun yo m poko ka peye a, fò w konprann sa tou, fò w konprann sa tou. Mwen men pa sa m tande w ap di. Fò w konprann sa. E menm si w t ap panse avèk moun yo, e fò w ta jwenn m anndan pou nou pale, hein, Men non ansanm cheri, avè m pou ta men pou non, ta fò w konnen planifye lè nou sa. t ap marye a kòman n te di, nou ansanm pou lavi, men lè m gen pwoblèm nan fò w konprann tou cheri, ou pa ka di, ou pa ka fè jalou, jalou, jalou fou w ap fè la. Ah bon, bon w ap pale de pil fanm ou yo vre, Cheri. si wè ban m di w, ou pa t respekte mo yo nan maryaj la vre. Non oh, cheri, si m pa t respekte mo m, m pa t ap la. M pa t ap fè timoun avè w tout sa. Bon, jan m tande w ap pale de avèk de fanm yo la, de twa jou m ka pa jwenn ou nan kay la la wi. Non cheri, cheri gen de bagay ou pa ka di cheri. Ok, ann met tèt nou ansanm pou nou jere bagay yo, pou nou fè chèk yo pou kliyan yo. Bon. Ah, lage men m! Ah, e pa mwen. Alo? Alo? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, m pa wè kiyès non silvouplè. Ah dam ou te pote kat la pou li an wi, lakay li an wi. Ah ok, bèl madanm kòman w ye? Ou konnen m la m anfòm wi. Wi. M ap gen bezwen, m pa konnen nenpòt fwa w disponib pou ta pase lakay la. Bon ebyen pa gen pwoblèm non, mwen m la, m ap vini kote. Anbyen ok dakò. M konte sou prezans ou wi. Ebyen ok. Dakò. Dakò madanm. Mesye, fò m tann li wi. Paske m gen bezwen m anpil. Hey! M fin pale ansanm avèk misye. Misye ap vini. Yèm sa pral nan de pla men. M ka gen plis kòb. Kè m cho, m kòmanse pa ka tann.